Bon, gade, m chita la, m pa sispann panse ak li. M ta rele l li ta vin kote m, li ka byen ap fè enteresan. Antouka, m eseye. Hello, Kimi. Claude. Kòman w ye la? M anfòm, wi. Ok, ban m di w yon ti pawòl. Mwen kote nou konn abitye vin etidye a, silteplè, w ka vin kote m? Non men poukisa Kimi? M pa santi m ka deplase kote w ye a. Silteplè. Ebyen ok, ebyen ok, m ap vini. Ok, m ap tann ou. Fè rapid. Ok. Wi cheri dim non kòman w wè kay la kòman w wè bagay yo paske m te gentan di w konsa ke se pa grand choz se pa yon gwo kay se jis ou konnen kòman bagay yo ye ou mèt pran ti chanm nan wè kote m ba ou a loje w la mete afè w la mwen menm m ap dòmi nan chanm manman m nan ou mèt pran lòt bò a pou w ka plis alèz pou plis espas se kòman w santi w menm kòman w santi w. Jiskadat se ou menm k ap bay tèt ou pwoblèm lan. M tèlman alèz la a pitit sèl maladi a sèlman k ap ban m pwoblèm m pa gen okenn lòt pwoblèm ankò tande e ou k ap bay tèt ou pwoblèm e ann kite bagay kay sa paske mwen franchman m gade w m santi e nan paradi m ye nan kay la paske m pa santi anyen mal alèz anyen anyen ditou ann kite bagay sa kounya la fè ti pale m de manman w de disparisyon manman w w ap di m ke ou pa ka wè e m vin nan kay la vrèman m pa wè manman w. Jiskaprezan m kontan m kontan tande sa. Bon pou m byen di w, manman m. Kimi. M bouke wi anvan m rive la Kimi. Kòman w bouke? Paske m ap kouri pou m vin kote w. Ah ok. Mwen menm pran anpil tan. Ok. Ou pa zanmi avèk timoun nan fak yo ankò? Ou vle pale de sa wè avèk Fine Fleur? Wi, wi. Paske m te toujou wè w ansanm avan. Ah wi. Non, nou toujou zanmi. Men sa w konnen k pase? E ou swiv tout bagay ou wè nan sal la, dènye rezilta yo sot bay la, nou boule pou li. Ou konprann? Donk nou pral nan repriz la. Nou te reyini ansanm, nou estime ke nou dwe depanye pou ke nou fè eksplwa nan lekòl la. Donk nou oblije depanye, men pa anyen nou gen. Kòman twò ta pou yo a, Kimi? Paske depi m fin kapte, se nan pran pisin m ap. Manman m t ap degaje li la, debat pou l voye ban mwen nan kapital la, paske w konnen se la m t ap etidye. Epi, li te gen gran sè li ki se manman kouzen mwen an m t ap esplike w la. Yo pa t twò, twò antann yo. Paske w konnen lang a dan toujou mòde, sa vle di, te ka gen kont ti kont. Men, yo te toujou viv. Epi, sibitman, m aprann matant mwen mouri. M pa bezwen di w kòman m te pran nouvèl sa. Ou pa gen anpil fanmi, ou sèlman matant ou gen la. Ou rete san w pa t konnen l te malad epi pou l tonbe l mouri. Epi tou, nou te reziye nou. Nou fè sa n konnen, nou antere l. Epi touswit aprè, m pa konnen kote pawòl soti ak kote pawòl pa soti, m tande se manman m ki touye matant mwen. Bon, m pa t konnen manman m te konn nan afè dyab, afè bagay. Wouch pitit, m p ap ba w manti, m pa konn sa pou m, sa, kisa pou m te fè ankò. Men pawòl manman w ki touye matant ou sa, bagay sa yo, men ki bò pawòl sa soti? Konbyen pitit matant ou an genyen? Matant mwen gen yon sèl pitit gason. Èske gen lòt sè nan fanmi an? Men non! Nou, de sè a sèlman te gen? De sè a, sa vle di nou gen lòt fanmi lwen, nou pa gen kontwòl yo. Men se yo de a ki te pi pwòch. Sa vle di e manman w avèk matant ou an. Vwala. Matant ou an fin mouri, e matant ou an gen yon pitit, e manman w gen sèl ou menm. Kounye a la manman matant ou an mouri, yo di. Se manman m ki touye l. Epi m te tèlman t ap chèche kouzen mwen pou m ka konn kot pawòl sa soti, pou m ka Pou m te ka jere sa, m pa t janm jwenn posiblite malgre m rele l nan telefòn, m tande tout moun ap di ke se manman m ki touye matant mwen. M te menm anvi pran lajistis. M te anvi rele l nan leta pou l te ban m prèv kote se manman m ki touye manman pa l. Waw, m pa t gen ide ri menm, men w fè m ri fwa sa. Kòman depi w fin kapte m, m ap nan bra w la? Paske m renmen w, Claude. Kimi, poukisa chak fwa m rele w nan telefòn, poukisa chak fwa m ap ekri ansanm avè w, se yon sèl kredo w ap resite? Paske yo mwen santi l pi enpòtan. Ou santi se lanmou an ki pi enpòtan? Wi. Men Kimi, ann pale de avni an, ann pale de kijan nou dwe ye demen. Anbyen, pale de avni, pale de kisa n dwe ye demen. E toujou ladann. E toujou fè pati de lanmou. An pasan, ou bèl anpil wi. Mèsi toujou. Poukisa w rape m konsa Kimi? M pa rape w, m di w m toujou bèl. Kimi, ou fè m mal dòmi leswa chak jou. Ou fè m mal pou etidye chak jou. Poukisa? Ou pa mal pou panse avè m tou? Kimi, m pa sispann panse avè w. M panse avè w paske mwen wè ou vle fè m fou. E ou menm tou rann tèt ou fòl. Ou dèyè yon bagay ki p ap janm posib, Kimi. Anpil. M fòl pou ou men kote sa w pa ka konprann nan? Kimi, kote lanmou pa w la soti? Poukisa, poukisa ou vle renmen yon moun ki pa pou ou, Kimi? Poukisa ou vle renmen yon moun ki p ap janm pou ou, Kimi? Poukisa ou vle antre nan relasyon yon moun, Kimi? Mwen gen madanm, Kimi. M pale w de madanm ou la, m pale w de mwen ansanm avè w. Tande kè m. Pakèt bagay. Franchman m pa ka pale de bagay sa yo ankò, m pa konn sa pou m fè ankò. Mwen la m ap tann Bondye franchman. Pwoblèm yo anpil, pwoblèm yo anpil. Mwen menm franchman m sezi bagay sa. Men bon m di w yon bagay, ou konnen m vin la akoz de maladi m. M gen pou m al yon kote pou m al chèche yon solisyon pou sa. M konprann, m konnen. Sa w panse kote m pral chèche solisyon sa a, si w ta tou wè pou w ta konnen kòman manman w pase, èske manman w toujou an vi? Humm ah non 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 M pa kwè nan bagay sa yo mwen menm, m pa kwè se Bondye m konnen, se Bondye m konn priye se li k pou degaje l avè m cheri dayè se li k kòmanse m pa pral entegre m nan okenn bagay aprè sa pou al fè m mal aprè dayè tout sa w fè nan tèt cho ou pa konn ou ka jwenn gwo konsekans aprè sa ou konprann dayè mwen menm bagay sa yo m pa fin fè yo konfyans. Men bon m di w yon bagay, ou pa prè pou sakrifye w pou manman w, ou pa bezwen jwenn manman w vre? Men wi m prè pou m sakrifye m, dayè se sakrifye m ap sakrifye m, sakrifye m la. Ou konprann m kite lekòl mwen, gade jan m ap mache, sakrifye m pou manman m se fè tout sa k nesesè pou m jwenn li, men se pa pou m ale nan kay ti chèz ba jan yo di a. Men tout sa k nesesè a, ou ka jwenn li la tou, lè w rive lòt bò a yo ka nik di w konsa, a manman w ap viv wi, manman w mouri tèl kote wi, manman w tèl sesi, manman w tèl sela. Non cheri, m prè pou m fè tout lòt bagay. Ou bay nan radyo, Ou mete tout pannkat nan lari, ou fè tout bagay, ou poko janm ka jwenn manman w kounya la ou pa chwazi pran lòt desizyon pou konn kote manman w ye pitit. Non cheri, m pa, m pa, m pa pral nan bagay sa yo, m pa pral nan bagay sa yo, dayè se Bondye m konnen, se Bondye m ap kontinye priye pou l ban m manman m. Ebyen, m pa ka fòse w, men mwen menm, mwen genyen pou mwen soti pou maladi pa mwen, M te panse w te ka tou akonpanye m pou te konnen kòman manman w fè pase jan l ye a la w ap chèche l ou pa ka jwenn li an. Bon kòm ou pa dakò, mwen m pa wè sa m ka di w la ankò. M pa pral foure men m nan jan de bagay sa yo, ou konprann? Èske w pa toujou priye? Èske w pa konn priye? Men wi m priye! Si m pa t priye m pa t ap di w ke se Bondye m konn. Kimi, men m pa m pa renmen fè relasyon an kachèt. M s on moun depi w wè m renmen m ba w tout mwen menm. M ba w tout kè m. M pa renmen fè fi soufri. Li pa bon kachèt. Men imedyatman m renmen ansanm avè w m oblije an kachèt paske m oblije respekte madanm mwen gen nan vi m lan. E se li menm ki responsab mwen. Paske se li menm ki ban m manje, se li ki gen kontwòl vant mwen. Sa li di w madanm mwen an? Kimi, m pa ka estime sa. Men selon jan li pwopoze l devan m lanmou l gen pou mwen an, m oblije kwè ke l renmen m. E l fè ase pou m wè ke l renmen m. Fini? Kimi tande. Kimi tande. Ann, ann, ann aksantye sou fak la. Ou wè, mwen menm nan tèt pa m, m gen mezi ke m konnen ke n ap fini kanmenm. E l'avenir dira le reste, Kimi. Nou kapab toujou pale. Men silvouplè, abòde stad amitye nou an, men pa depase limit. Ou kapab toujou trete m jan w vle, fason w vle. Men imedyatman ou pale m de santiman, ou fè m mal, Kimi. Paske m ap gade yon bèl ti pitit tankou w, m ap gade yon bèl timoun tankou w, ki pa ta dwe nan pozisyon ke ou vle met tèt ou a. Ou estime ke pale w de santiman m gen pou ou, pwovoke santiman m gen pou ou, ou di m ke se mal m fè tèt mwen. Kòmanse pale twòp nan tèt mwen la. Franchman, kite m leve. Kimi. M pap fòse w, paske w pa janm fòse yon moun fè sa l pa vle fè. Paske w ka fòse moun nan fè yon bagay li pa vle fè, pi devan li rankontre yon mal, oubyen tou li ka rankontre yon byen, ou konprann? Lè moun nan rankontre byen an, pi souvan se anbrase, se bèl akèy. Men lè se mal la, ouh! Ou pap gen dlo k pou lave w. Kòm mwen la ansanm avèk ou, m ap fè tout sa m kapab ansanm avè w pandan m la pou nou wè èske n a jwenn ki bò manman w ye. E sa sèlman m ka pwomèt. Ebyen ok cheri ann antre, ann antre anndan na pale anndan. Paske nou deja fè yon bon ti tan deyò a la fè ti van. Ann ale non. Mwen la byen anvi vini tou. Se sa m wè. Se bon, jaden lakay o. Dòmi pa lakay. Franchman, petèt m pa touye. Kimi ou mete m dan lanbara wi Kimi. Kimi ou fè m mal wi Kimi. Fini? Ou fè dlo anvi sot nan zye m san okenn pretèks. Swiv mwen. Kite rès dlo a pou mwen. Kimi, renmen ansanm avè w se pwoblèm l ap ye pou ou. Kèt mesye. Kimi banm pwoblèm. Kimi pa sispann avèk bagay sa. Antouka, yo, m pa ka defini tèt mwen. Kimi yon bò, Fin Flè yon bò. M pa ka defini tèt mwen. Madanm mwen gen nan vi m nan e li m renmen pa ka fè anyen. Ale tande.